mwen, mesye. Genie X double Mezanmi! Oh mon Dieu, papa, la nou fanm, nou va fè ti poze la, tande? Nou ka pale, cheri. Mwen di mesye. Kèl moun ta renmen la, men? Wi. Ah, konn te ba yo deja. Ya di ou pa ka travay. Mwen bezwen lajan. Ah, ou nan bezwen lajan. Bezwen lajan. Cheri, an pa kesyon bay madanm. Ebyen, manman, kesyon w fin poze m nan? Bay madanm. M pa konnen sèl madanm, m pa konnen sèl ou m gen menm. Janm gen madanm ou menm. M pa konnen mawozo m ye menm. Mawozo ye. M pa konnen sèl ou m gen, bebe. Sèl mwen gen. M pa renmen sa non menm. Fòk m ap konnen kanmenm. Ah! Eh, m pa kwè bagay sa menm, m pa kwè cheri. M kwè sèl ou m gen menm. Sa di ban m manti pito? Ban m manti pito. Ah, men ok, m gen, m gen. Ou gen? Non, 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 cheri. M gen menm. Oh, mon Dieu, papa. Se mwen, mwen. Oh, kòman? Ou pa ban m manti non, ou di m ou pa gen non. M di m pa gen, cheri, m pa ban manti gade. Mesye, nou pa yon desanm, nou pa yon desanm, mesye. Ah, desanm tèt chaje. Yo, yon desanm men, ankenn ti jèn poko wè anyen non. Ah. Peyi lòk, Ariel pa vle ale. Wè, wè, mesye, wè mwen menm, maryaj lakay, maryaj pa m, se nan sa m lage kò m mèt la. Ah, ba sa men, ti kouzen m ap tcheke menm, nan ki maryaj pa m di? Ok, ban m di nou, ban m di nou. Wè avan yè, pou 5 goud m jwe, m pa ki fè 2000 dola. Ou manke m, ou pa fè. 2000 dola. Bon, ou pa fè. Ok, wè, desanm sa la mèt la, si w pa gen lajan, ou pa pral gen fanm nan bouda w non frè m. Ok, eh, monchè, M pap ba nou manti, nan moman la frè m, kòb ki enterese m frè m. Pa nan afè fanm nan menm. Pa nan afè fanm, pase vant mwen. Ou pa konn ti fanm ki konn toujou abitye li a. Oh. Lè m ap vini, e pa fanm sa m te wè lòt bò a? Ki kote? Enben mesye, sa n ap fè, kòm chita pa bay mesye, ann sòti pou n gad jan lari a ye. Ou pa dakò avè m? M di n ap jere bagay fanm. Non men n ap jere sa. Chita pa bay. Wè nan moman sa la, wè depi w bezwen lajan, mwen menm m ta ret anndan, paske anndan pa bay. Wè depi w bezwen lajan mèt la, se jwe paryaj pa m, paryaj lakay mèt la, epi w ap milyonè. Nan moman sa la frè m nan. Lè yo di paryaj pa m toujou peye l pa peye konsa tou non. Bon mwen menm m fè lajan, m fè lajan. Epi lontan mesye m wè kòb te konn tonbe atè, kòb pa tonbe atè. Ou wè sa m t ap di w la menn? Wè wè menn. Kòmsi m te konnen? Kòmsi m te konnen? Y ap fè womans. Yo womantik. Wi men, yow, kòm ou di ou te di m konsa, ou renmen l, Kòm m renmen fanm nan. M ap ba w plan. Ki plan? Pa pale fò non. Sa vle di mesye m pa nan plan tou mesye. A talè monchè oh. Se toujou, ou toujou bezwen fanm toutalè monchè. Bon men nan plan. Fò w reyisi papa, yo, yo, si w pa reyisi papa, si w pa reyisi, w ap dòmi frè m. Ou konnen patnè m ye monchè, m al tcheke sa. Bro, kisa nan menm? Oh. Ah men, se yon nouvèl li m ba ou la. Ki nouvèl li ye la? Yon nouvèl li m ba ou, w ap pale anglè. M deplase m al Non, m pa ka deplase, wè madanm mwen la, kounya w di, yon nouvèl ou ban m, ban mwen sesi sela. Ba ou l devan madanm ou? Pa vin di m la. E lage jan li ye a, kisa li ye menm? Jan l pase, l pase. Pa vin di m la, men madanm mwen, men madanm mwen la menm, m ap fon pa. Non, tann li fin di sa la. Pa la cheri menm. Yo, madanm ou di konsa, bebe ap plede kriye. Li genlè grangou l ap vini pou vin a yon jèbè, epi li pa gen daypè ankò, vin a de daypè. Oh! An sa m di konsa? Oh! Ki madanm sa? Oh! Bebe! Ki madanm sa? Oh, bebe, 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 bebe! Lòt dimanch lè w vini, w ap peye 2 50 goud ni pou dimanch ou pa t la, ni pou dimanch ou la. Rete!